Hello! Byenveni nan chanèl mwen an. Mwen rele Dominique, mwen gen yon bon resèt pou nou pou vizaj nou. Yon mask avèk kafe alèt. Ok? Wi, kafe alèt. N ap pran yon ti poud kafe epi n ap mete yon ti lèt ladan l. E n ap brase l byen brase. Nou pa vle l twò epe, nou pa vle l twò likid. Brase l jiskaske li kankou yon ti krèm konsa. Ok, n ap ajoute l nan vizaj nou, epi n ap fwote tout vizaj nou avè l. Bagay sa a li trè bon. Se yon mask ki bon pou figi w, li fè figi w soup e l retire tout ti vye tach ke w ka gen nan figi w. Ou ka fè l chak maten ou chak swa. Ou mèt fwote vizaj ou byen fwote. Epi w rense l avèk dlo frèt. Wi, dlo frèt. Kounye a, m pral montre nou kijan. Ou wè, vizaj mwen, li bèl, se paske mwen sèvi avèk bon bagay sa yo. Ou wè, li soup. Kounye a, nou pral mete yon ti krèm nan vizaj nou. Nenpòt krèm nan, men menm mwen sèvi a Nivea. E nou pral fè yon bon ti masaj nan figi nou. Wè jan m ap fè la? Konsa pou nou fè l. Pa fè li pou nou desann li. Se pou toujou monte l. Jan w wè m ap monte l nan vizaj mwen an. M fè l yon jan dousman pou nou ka wè byen. Tout sa w ap fè, se pou monte l anwo, pa desann li. Li bon pou pa genyen okenn vyeyès bagay nan figi w. Ok, w ap pase l otou de zye w, yon sik nan zye w lan, w ap pase l ladan l. Epi w ap kontinye monte l, se yon masaj ke pou fè chak jou. Avan w makiye, ou fè bon ti masaj sa yo, w ap wè, li bèl, men monte yo, jan w wè m monte l la. Epi, se fini. Kounye a, si w vle makiye, ou ka makiye. Ok, si nou renmen videyo sa a, mwen ta mande nou si nou kapab subscribe, share and like. Mèsi.